m, lè yo di m priye twòp pou Ayiti, lè yo di m jene twòp pou Ayiti, lè yo di m entèsede twòp pou Ayiti, paske m konprann konba m ap mennen an. Nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les esprits démoniaques dans les lieux célestes. N ap gen batay la, se toutotan men nou leve. Se pa priye n priye twòp pou Ayiti. La réalité c'est que nou pa priye ase pou peyi Dayiti. Nou pa priye ase pou peyi Dayiti. De tanzantan nou rele yon 3 jou jèn. De tanzantan nou rele yon jou jèn. Men gade le peuple juif. Konbyen fwa yo priye pou peyi yo? Ou pa janm wè les juifs devan mur de lamentation epi w wè yo rete konsa 3 fwa pa jou. Lè y al devan mur de lamentation, se pa pou tèt yo ale. Se pou peyi yo ale. Se pou nasyon yo yo ale. La réalité se pa Ayisyen priye twòp non. Nou pa priye ase. Konbyen Ayisyen vre ki priye 3 fwa pa jou pou Ayiti? Konbyen Ayisyen vre au lever du soleil ki priye? Konbyen Ayisyen vre nan mitan jounen ki priye pou Ayiti? Pou Ayiti? Konbyen Ayisyen vre à la tombée du jour k ap priye pou Ayiti? Pa pou pwoblèm yo non, pou Ayiti.